Premye moun mwen wè yo arete Ayiti k ap pran postè bredjenn. Gade, selon sa nouvèl ki tonbe, yo di ex senatè la, yo te arete l paske, m pa konn poukisa, men se fason ti bway la leve pye l anlè, gade, gade pye li. Li fon fason, li gon fason li poste pou foto de arestasyon sa. Se gwo koze. Bon, se sèl bredjenn Ayiti m konn wè konn fè poz sa yo. Hein? Ki kote ou konn wè moun yo arete yo Ayiti k ap pran poz konsa? Hein? Gade, moun konn wè konn ap pran poz, se moun ki ka fè meni. Se moun konsa ye menm, wè, ye menm ti pye leve a. Wè, le Rudy Rude Boy, lè l ap fè foto, ti bredjenn. Hein, gade, wè. Menm pye leve a, gade, yon pye leve, epi ti bway la gon pye leve la. Èske nou wè? Èske nou wè? Gade, gen kote y ap mennen ex senatè a, li pase ti men dèyè do l, li di, ann ale mon amour. Ey, mezanmi, gade, gon fason senatè la ap gade dèyè, li di, regardez-moi par arrière. Mezanmi, èske n ap kwè m? Èske n ap fè m kwè bagay sa? On moun yo di yo arete, hein, yo arete moun nan, li fè prèske 2 zèdtan ap pale nan radyo. Èske n konn tande moun yo arete ki fè 2 zèdtan ap pale nan radyo, ap esplike? Èske n konn tande bagay sa yo? Men m konnen lè yo fin arete yon moun, yo mete w anndan, ou pa gen aksè a okenn moun. Yo jis fin arete w, hein, yo jis fin arete w, menm kote a, radyo gentan rive sou ou, menm kote a, tout moun gentan ap rele w, ou gen aksè a telefòn. Èske n konprann bagay la? Èske n konprann jeu nèg yo ap fè la a? Sa se yon jwèt politik. Paske premye manifestasyon pase, yo pa tonbe, dezyèm nan lanse l pa fèt. Kounye a la, sa se yon estrateji. Men m pa konnen, se sa m wè mwen menm. Sa se yon estrateji nèg yo ap lanse la pou yo kapab bay manifestasyon an yon vigè. Èske n konprann mwen? Hein? Gade nèg yo. An moun, men kijan moun yo arete. Sa se moun yo arete, men kijan yo fèt, men kijan lapolis prezante yo. Wè, moun yo sal, wè, yo gen pousyè sou yo. Epi sa k pi bèl, lè nan moun yo arete, ou wè bouch yo gonfle. Hein, bò je yo gonfle. Sa vle di, sa se vrè arestasyon ki konn fèt Ayiti yo. Men bagay pou y ap rele w, pou ap fè manifeste, pou yo arete w, pou ap fè postè, gade. Pou ap fè postè, epi bagay la byen, byen, byen enstale nan men l. Minòt yo byen enstale. Gade. Yep. E pòz la m renmen an. Jan misye pran pòz la pou l ap montre. Epi premye deklarasyon misye, se Jovenel Moïse. Gade, yo pa poze kesyon a komisè la, hein. Kòman fè tout moun poze kesyon, y ap fè alegasyon sou prezidan, yo pa poze kesyon a moun ki te pwosede a arestasyon an, avèk komisè la, komisè la, yo pa poze l okenn kesyon. Sa se yon bagay ki trè sispèk. Yo te dwe poze komisè la kesyon kisa ki fè yo arete misye a, sou ki lòd, sou ki baz, hein? Sa se yon bagay ki sispèk anpil. Yon bagay ki sispèk anpil. E sa m konnen tou, nou konnen gon gwoup nan lapolis la ki fè manifestasyon kont prezidan an tou. E fò nou mete sa, fò nou mete sa an konsiderasyon, paske gon gwoup ki pa renmen prezidan. E sa m ta renmen konnen an, poukisa yo pa poze kesyon, yo pa poze komisè la kesyon. Bon, mezanmi, sa se yon gwo bagay li ye. E n ap gade kisa moun yo va di nan pwochen zè k ap vini yo, nan pwochen jou k ap vini yo. Men sa, gon bagay sispèk dèyè l, mezanmi. Gon bagay sispisye. Gade moun yo arete, mezanmi. Bon, e pase yon bòn jounen, yon bòn lannwit. N a wè yon lòt fwa ankò.